Bonswa tout moun, nou santi nou kontan pou nou kapab antre lakay ou avèk show sa. Ebyen jodi a nan kad de vizit touristik ki te genyen a Fò Libète, ebyen nou te vrèman kontan pou nou te kapab vizite fò a e nou akonpanye de yon patisipan nan gran aktivite sa ki òganize pa IFBC, donk ki se yon òganizasyon ki ap pwomote jèn lidè e nan kominote kretyèn nan. Alò mwen menm se Désir Jedson e nou pral pale ansanm avèk Dieuveuil Abdias, li menm ki pral reponn kèk kesyon ke nou pral poze. Abdias, kòman ou ye? Alò, Abdias, kòman ou santi ou pandan ke ou t ap fè vizit sa ansanm avèk nou e nan Fò Libète? Mwen santi ke m vrèman byen paske se yon bèl peyi. Se vrèman byen. Se vrèman byen. Ebyen ok, se konsa. E èske ou abitye ansanm avèk moun yo, kòman ou familyarize w avèk yo, puiske se yon aktivite ki gen plizyè gwoup jèn e ki soti nan diferan legliz, kòman sa te ye, kòman vibe la ye, di m kòman sansasyon an ye? E sansasyon an li menm, bon, kòm m pa abitye ansanm avèk tout moun, e se jèn nou ye, tout moun cool. M chache yon fason pou m pale ansanm avèk anpil nan yo, pou nou kapab zanmi, pou nou pi fasil. Ok, gen anpil moun k ap swiv show la, men moun sa yo pa menm konnen kòman yo rele abitan Fò Libète. Èske w ka pote enfòmasyon sa bay piblik la? Paske anpil moun di se Fò Libèteyen, Fò Libèteyèn. Ebyen, e se yon erè. Èske w ka presize ou bay bòn repons lan a moun sa yo k ap swiv show la? Fò Libète se Fò Dwa. E alò, menm Abdias ta sanble pa konnen abitan Fò Libète kòman yo rele yo. Ebyen, pèp la k ap swiv oubyen piblik la k ap swiv show la, abitan Fò Libète se Fò Dofinwa, Fò Dofinwaz. Mèsi paske w t ap swiv show la e nou remèsye chak moun. Bye bye, à la prochaine.